menm? Pa konprann ou non, Zo, menm. Pa konprann ou. Sa k pase, papa? Ou sa w ap di konsa menm? Nan sèl bò isi ou ka fè tout bagay sa. Wi, ebyen, ok, m poze m. Bò isi a m ka fè tout sa, men pa gen pwoblèm nan, ebyen ou mèt pale, pale. Pa ou y ap bay kanè tou. Ebyen madanm ou ba w kanè. Madanm ou ba w kanè. Kounye a. M gentan pa pale avè w. Yo men, aranje w tande men pou madanm ou pa ba w kanè. Sa w ap di konsa? Lè w fin benyen men nou pran ti kout bebe ou bay boul la men. Ah, woy, ou tounen bebe. Ou tounen bebe. Ou pa rantre anndan vant manman w la ankò, ou tounen bebe men. Tajdji pa la men. Sa w di konsa men. Wè, bay sa bon pou Tajdji, Tajdji konnen men. Bay sa bon pou Tajdji konnen. Bay sa bon pou Tajdji konnen. Fò Tajdji konnen menm. Gade misye. Kounye a, ou raz men. Bon m di w, kounye a madanm ou mete w dò maten yè swa. Manti, pa vre? Kot Tajdji ap soti? Hein? Madanm ou mete w dò maten yè swa. Ou bay twòp. Oh, sa nèg sa yo gen yo prèske batay konsa mesye. An nou gen mesye. Se enpòtan la, frè m. An nou gen la mesye. Enpòtan k ap fè diskisyon la. Sa w konnen, li bezwen poud bebe pou l lavi mete nan boul grenn li. Ou pa menm konn sans bagay. Kite poko. Kite enpòtan mesye. Sa w konnen menm. Wè, medam yo tèlman bay jenn gason yo kanè menn. Kounye a m vin ak yon konsèy pou misye, wè. Misye pran kanè yè swa. Wè, wè. Misye pran kanè yè swa. Sa w konnen medam yo fè kounye a. Misye pran kanè yè swa. Madanm li mete li nan. Yo, m ka bay misye yon konsèy la. Kòman w konnen menn? Monchè, se yon blòdè an sa rive. Se pa nou non, men se yon blòdè an. Lay dòmi ak yon fanm menn, fanm nan bay kanè. Poutèt anba l pa t prepare men. Ki mwayen misye fè la? Kòm, ah. Piga se ou non papa. Eh, ti wòs ba. Piga se ou non. Depi lòt jou, nou fè mwayen 4 men. Ti wòs ba. Ou tande? Mesye, ban m fin di nou bagay. Ban m fin di nou bagay. Mwayen blòdè a, pa gen pwoblèm non. Kite fin di bagay la, kisa ye? Kounye a, sa w konnen, ah? Sa w konnen, ou konnen avan granpapa m mouri, li te ban m yon resèt, ou konprann? M ap esplike li, mesye. Pa met sa nan lari non. Pa gen pwoblèm non, m ap tande w. Mesye, lè nou pral dòmi. Lè nou pral dòmi, lè nou pral dòmi, kisa nou konnen n ap fè? Lè nou fin benyen, fò nou benyen avan, wi. Nou fin benyen, nou konnen gen fredi, nou pa. Mesye, m pa janm pa benyen, nèg la ap di pou nou fin benyen. Sa wè Tande men, bon toujou benyen, chak jou leve w benyen, nèg la di nou fin benyen. Lè w fin benyen, ou konn sa w fè? Epi ou poze w. Ou pa moute sou kabann ou, oubyen ou chita sou yon chèz bagay, ou konprann? Yes, kounye a bay ouvri pye konsa. Depi m fin benyen, m pa janm pa siye kò m bay ti pafen, ti pafen m mete. Se pa pafen monchè, se pa pafen. Se pa pafen, wè. Ou pran ti kout bebe, ou konprann, ou kouche sou do, ou fin benyen. Lè ou fin benyen papa, m pa di w al pral benyen aprè sa w al fè kras sou kras. Ou fin benyen epi ou kouche, men ou ka met yon miwa. Yeah, yeah. M konprann, kounye a nou konprann sa w ap di nou an mesye. Ok, ou met yon miwa, oubyen ou met yon chèz. Yes. Anba anba, ou konprann sa w ap, w ap gade sa w ap fè a. Ou konprann? Epi, oubyen ou kouche sou do. Pandan w kouche sou do, yeah, ou ka kouche, bay, epi ou pran poud la, epi ou pran plim ou, epi w ap bay, ou kenbe pye mikwo a, epi w ap bay bouch grenn nan, ou wè. Gade yon kaka mesye, moun son bagay serye misye ap di m la, men. Gade a menm nan diskisyon pou bay sa, wi menm. Bon grenn mwen pa konn raboure nan labou, grenn mwen pa gen pa gen chofi men w ap. Kèt, gade yon pawòl mesye.